Ou tande, ou pa tande, Jezi se sinema yo ba nou. Pa rapò sa k rive pastè Amel Lafleur a, ou di legliz se youn kote k ap kraze sosyete a. Bondye fè sa, legliz se pou kraze. Paske se legliz mete lamizè. Bondye kreye latè pou viv. Gade laj mwen rive m pa ka jwenn dwa manje m. Sa ka koz sa relijyon. M pa t batize. 68 an. M pa ka jwenn dwa kote pou m dòmi. Sa k fè sa? Relijyon. Ki reyaliste anba pouvwa, anba gouvènman an? Yo di Amel Lafleur se yon fòmasyon ke l t ap bay pitit li. A? Kòman ki fè kriminèl la? E pa depi nan tan lontan pitit, pa pitit kouche manman l, papa kouche a pitit, ki fè gen delij. Oh, e pa premye pa non. Toutan, toutan premye kreyasyon ke lè Adan. Sa fè gen delij, se papa te kouche a pitit li wi. Ok. Se pa premye fwa sa fèt. Men koripsyon anndan legliz, malfektè chita anndan legliz. Legliz sinifi zonbifikasyon. Ou pa ka viv sou tè, ou pral viv anlè, e anlè a pa gen tè. E moun k al lekòl je pete yo, ki mete nan sa? Bak 1, bak 2, nou pa janm fè avan non. Nou menm nou pèp la ke espanyòl. Li gon sèl lang nan bouch li espanyòl. Poukisa nou menm nou gen 21 lang? Poukisa m fè yon avoka pou l ap plede pou mwen nan lang etranje? Pandan ke m pa konn m pa konn lang etranje a. Ou pa ka vin pran pawòl nan men avoka. Se w pa kite li pa kite de dwèt li. Pa kite de dwa non. Oh! A monchè. Sou ki baz ou di fakilte de dwèt pa gen fakilte de dwa? Paske se avoka sitire vòlò, sitire yon pakèt moun bagay. Mal. Epi manman ap dòmi bò ravin. Se avoka ki fè lalwa pa respekte. Moun nan fè avantin de lavoka. Talè nou wè pastè Abel sot defann pastè Amel, li di ke sa lap fè a se yon fòmasyon ke lap fè. Sa ki fòmasyon an? Fòmasyon seksyèl. Epi lè sa fèt? Ou pa wè Bondye te fè yon jijman, li fè lapli tonbe 40 jou, 40 nwit, fè 80. Pou papa tap kouche pitit li, pou manman te kite pitit gason l monte sou li. Lè w di delij de Noye, pa Noye non te fè delij, se Bondye. Sa Moyiz te gen pouvwa? Bon nou pran pil liv la nan fè komès, yo di sa pou Seza bay Seza, andan legliz pou marye pou lajan, e moun kap marye e pa li fè divòs. Pastè a ta mande w kote w pral dòmi, prèt la ta mande w kote w pral dòmi. Timoun nan pa toufe andan vant fanm nan. Ou pote ba yon pastè, yon prèt pou l beni l, epi tout legliz la gen dyare. Ki dènye mesaj w ap voye bay pou aksyon sa k pase nan legliz lan avèk Amel Lafleur? Aba relijyon kèlkeswa fòm nan. Se pou l kraze, pou kay la tounen lekòl gratis. Timoun pa kab di je dwa lekòl epi pou legliz ap peye dechè. Bondye pa bezwen lajan. Fò chèn sèvo sa fò l kase. Se relijyon mete n nan divizyon. Nou priye an laten. Kòman w konprann ke a chak fwa komisè di gouvèneman envite pastè a, li pa janm prezan? Ah men se yon komisè gouvènman, li pa komisè leta. E travay ap travay pou gouvènman pou 5 an. La jistis se yon bagay estab wi. La jistis pa gen dwa anba pouvwa non. Pouvwa se yon. Bon kilè nap retire boul rasin nan je nou? Bann esklav kriminèl vin nan kal batiman, bann priye an laten, wa nou tounen tenten, nou priye an grèk nou tounen grèk kafe, nou priye an fransè nou tounen farin frans, chaje vè nan sèvo nou, nan foli fransè, foli pitit Napoléon Bonaparte. Bann kriminèl sa yo vin nan kal batiman, kilè? Relijyon wi. Kilè moun komisè? Komisè, komisè gouvènman, ke gouvènman, Nou la, nou la nan relijyon, relijyon. Tout, alè, lè sa m ti bagay byen. Tout lajounen ou pa rete san manje. Al legliz, al, al. Ranmase gaz, ranmase èni. Ou pèdi somèy ou, e nan somèy, ou ka fè yon vizyon. Pou mèt la pale avè w, pou yon gwo lespri vin pale avè w. Tout lannwit, alelouya, satan. Bann makak. Sa k mete n nan sa? Relijyon avèk lenjistis. Paske m nan kay lenjistis. Si la te gen bon kè, dwa manje m t ap respekte. La rele arèt di kè k ap bloke kè yon nasyon avèk yon ekip gouvènemantal. Gouvènemantal pa leta, gouvènman pa leta. Leta se jij ak leta. Se li ki dwa kondane e li ki dwa libere. Jij, m pa di majistra. Paske majistra siyifi malfektè, malveyan, malonèt, malandren, menm masisi tou. Sinonim jij se Bondye. Ou pa ka vle w ap jije mwen, epi m pa, ou pa ka fè m jwenn dwa manje m, dwa kote pou m dòmi, dwa pou m jwenn bon lekòl. M santi jan w ap pale la, se ke la relijyon fè w yon mal. Ki mal la relijyon fè w? Ki fè lalwa pa respekte. Mwen rete la nan lamizè, ou pral viv anlè, e pa gen tè anlè a. Se pou moun k al lekòl wi m ap di sa. Paske gon bann filozòf analfabèt pa bò isi, se lang blan y aprann. Kan Jezi ete a Galile, kilè esklav te konn moute elikoptè m pa konnen. Nan kal batiman wi. Se pou moun al lekòl pran konsyans wi. Bann san konsyans. Bak 1, bak 2, nou pa janm fè avan. Ou pa bon nan bakaloreya pou ki matyè? Espanyòl. Ou pa dominiken, ou pa kiben. E yo gon sèl bouch, yon sèl lang. Poukisa nou menm nou gen 21 lang? M ta renmen konn sa. Nou menm k al lekòl. M byen kontan m pa t al lekòl menm jan a David. Hein, wa David? Men jan w ap pale la, ou plis sanble moun ki t al lekòl wi. Oh, menm m byen kontan m pa t al lekòl. Bon, m pa jwenn dwa manje m vin la al lekòl. Ou wè yo mèg tankou mayigwen, e dwòp kiyè wi depi nan vant. Toutan n pa di aba relijyon, chèn sa a p ap kase. W ap toujou maltrete pitit ou nan lang blan. Pou l ap prefere je dwa manje, je dwa nouriti, je dwa lojman. Epi esklav anfèmen kay nan men esklav pou pa ka peye yo mete w deyò. Sa w wè? Nou tout pa gen menm dwa, nou tout pa pale kreyòl. Lè esklav di yo kreyòl pa son lang, gran papa m pa t bèbè non. Yo pa t al achte bèbè non. Tout bèbè soud wi. Oh oh. Wè. Ou pa doktè pa bò lakay. Se kizinyèz li ye. Si te gen doktè pa bò lakay, fanm nan ki ansent la ou konsilte la, ou wè timoun nan bwè tout san manman l, ou ta fè l jwenn manje. E ou di w ap bay lasante. A gon biwo ki rele MSPP, la mayi gate. Non monchè, nou pa gen doktè pa bò lakay, nou gon bann chalatan. E sa k fè y ap ba nou vaksen, vaksen sa yo vin eseye vaksen sou nou. Dakò, mèsi bokou. Epi laprès pa janm di anyen. Yo vin eseye vaksen sou nou.